Mèsi tout jounalis ki prezan jodi a, ki pèmèt nou pale devan laprès nan non AGOM, ki se Alyans Gonaïvienne d'Outre-mer. Mwen rele Berlens Belanfercin. Efektivman, ou di, pwojè sant dyaliz la, se yon pwojè nou kòmanse pale depi mwa desanm, e jounen jodi a n ap pale toujou. E kote nou ye kounye a, nou ap avanse paske yon pwojè li gen plizyè faz, ou fin kòmanse reflechi sou ide pwojè a, ou redije dokiman pwojè a, epi ou pase nan faz pou chèche mwayen pou egzekite pwojè a. Donk pou kounye a, nou nan faz n ap chèche patnè, deja nou gen yon patnè, nou gentan a 90 pousan dakò avè l, se kote n ap mete sant dyaliz la nan Gonayiv. Men kounye a pou fon, se yon pwojè ki o minimòm 300 mil dola ameriken. Nou te kòmanse depi an desanm paske Emeline Michel ki se moun Gonayiv, yon diva ayisyèn, li te fè yon konsè oubyen yon gala nan Miami, Miramar patikilyèman, kòmanse ranmase yon ti kòb pa rapò a 300 mil dola sa a, men nou ankò lwen. Donk la, nou kounye a, nou sou Gonayiv, nou ap òganize yon tiraj oubyen yon rafl. Se nan sa nou ye la, paske AGOM pa janm fè anyen ki komèsyal. Li fè de pwojè denfrastrikti ibèn e kounye a l ap travay sou yon pwojè denfrastrikti sanitè dekstrèm enpòtans, dyaliz. Tout moun konnen kisa sa vle di dyaliz. Lè w nan yon popilasyon k ap konsome, k ap manje, k ap bwè trè mal, ki gen pwoblèm ensifizans renal, se san an k ap filtre, se ren yo ki filtre san an. Depi ren yo kòmanse gen pwoblèm, moun yo bezwen fè dyaliz. E malerezman, lòt jou la, non sèlman nou tout moun te konnen l, men Le Nouvelliste fè yon atik kote se la une pou y ap montre ke kesyon nefwològ yo patikilyèman montre ke aksesibilite sant dyaliz yo kòmanse difisil, trè ra. Deja Pòtoprens te gen sant dyaliz ke ensekirite oubyen moun k ap kraze brize, yo boule yo. E li dekstrèm enpòtans pou Gonayiv nou gen yon sant dyaliz. Donk la, kounye a la, sou Gonayiv, n ap travay raf la. Piblik sib nou se lekòl, men se tout moun, tout moun nèt. Se sou raf la nou ye la a. Nou ap mache nan lekòl, direksyon lekòl yo, nou pale ak yo, yo ap resevwa lis ki pèmèt timoun yo, paran yo bay timoun yo kòb pou timoun yo ka patisipe nan raf la. E kòm mwen di se sou raf la nou ye, m panse nou gen de kesyon nou pral poze davantaj ke m fè yon ti kanpe la. Donk se la nou ye kounye a la. Mentnan, èske nou pa ale dirèkteman vè sektè prive a nan kominote a ki petèt yo menm tou ta ka pote sipò avèk yon tèl inisyativ? Efektivman, mèsi frè. Nou panse rive nan etap sa a, men pou kounye a, kòm mwen di w, se nan raf la nou ye. Wi, nou konnen gen anpil byenfetè, byenfetris, antreprenè de sektè prive jodi nan Gonayiv, yo sipoze enterese, gen enstitisyon tou k ap enterese. Se yon bagay, yon kanpay masiv l ap ye an tèm de patisipasyon kominotè, paske 300 mil dola ameriken pou pi piti, pou mete yon sant dyaliz sou pye, san bliye, san n pa di se patnè n ap travay avèk li a k ap al mete lokal la a dispozisyon pou fè sant dyaliz la. E sa k ap enpòtan, se ke tout moun Gonayiv oubyen tout moun k ap tande nou la a, kit li moun Gonayiv oubyen se ayisyen oubyen menm etranje depi l ap viv ann Ayiti, sant dyaliz sa a, menm si w ap gen yon ti bagay pou peye, men l p ap komèsyal pa rapò a de sant dyaliz ki vrèman prive, paske 1, AGOM se yon asosyasyon kominotè e l ap fè yon travay avèk patisipasyon kominotè a, donk sèvis la p ap ka yon sèvis komèsyal. Ok, èske nou pa travay avè Leta a tou pou yon tèl inisyativ? E nou pa travay ak Leta pèsonèlman, donk Leta antanke pèsòn moral, nou pa travay avèk li e nou pa prevwa mete sant dyaliz la tou nan lopital Leta tou. Poukisa? Bon, se yon kesyon ki ase sansib, ke m pa tèlman pral reponn klèman. Men kòm ou poze m kesyon an, nou panse, se vre gen sa yo rele patenarya piblik prive, PPP. Men, ann di tout moun dakò, ann Ayiti, Leta pa gen kontinwite, Leta pa stab. On dirè ke chak gouvènman vini, li vin ak yon Leta pa l. Sa di, ou ka fè yon bagay avèk gouvènman ki la, o non de Leta, epi pwochen gouvènman ki vini an, bagay yo, li remèt tout bagay an kesyon, li fè bagay la, epi bon, lè sa a, ann di klèman, piske nou pa gen kontinwite de Leta ann Ayiti, nou pa pran risk, men nou konnen se t ap mye, reyèlman, pou nou travay ak Leta. Men, antre parantèz, n ap fè l ankò avèk yon enstitisyon nan peyi a, ke menm si yon moun ka gen relativman gen pwoblèm avè l, men tout moun konnen se yon enstitisyon ki perèn. M gade m pou m pa di ki enstitisyon li la, paske rien n'est encore scellé, mais à 80 %, nous avons déjà fait les premières rencontres et c'est d'accord. Odela de tout sa n ka fè, e la dyaspora gonayivyèn e atibonisyèn ki deyò, si yo ta vle kontribye dirèkteman, kòman yo kapab fè sa? Deja, dyaspora gonayivyèn, patikilyèman atibonisyèn, men jeneralman ayisyèn, deja se sa k AGOM nan menm, Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, menm si nou menm ki sou Gonayiv, nou se AGOM n ap travay, men se moun laba yo menm, yo menm ki dabò kòmanse. Deja m pale de Michel, gala k te fèt la, se yo menm ki t al ladan l, e gen anpil Ayisyen, gen anpil etranje, gen anpil lòt moun ki kontribye, ki pèmèt nou a yon sèten pousantaj de 300 000 dola ameriken sa a. Donk, kounye a la, yo ka toujou kontribye paske AGOM gen sit li, yo ka al sou sit AGOM nan pou yo wè nimewo kontak yo, epi yo ka patisipe nan raf la. Raf la, kòman nou fè l? M ap tou pale de li. Nou pa vann koupon paske nou konnen nou ka gen anpil fo koupon. Tout moun konnen, menm si w fè yon bagay la, gen anpil dizaynè oubyen enfografis ki ap vin avèk fo koupon, k ap minimize chans moun ki vrèman achte e k ap ranpòte pri yo. Donk, kisa nou fè? Se yon lis nou genyen, nou gen de lis ke nou bay swa nan lekòl oubyen moun ki dakò ap fè pwomosyon pou raf la. Chak moun ki achte oubyen ki enskri non l a 100 goud pou pi piti, li ka enskri non l plizyè fwa, men se yon lis e jou tiraj la, moun nan vin a lis la, nou verifye, oubyen kèlke jou avan, men petèt menm jou tiraj la menm, vin ak lis la, nou verifye, nou pran kòb la, epi nou koupe chak non moun ki sou lis la, nou mete l nan bwat la e yo fè l tiraj. Donk tiraj la gen 4 pri ki an balotaj, se yon televizè 32 pous, sa yo rele Smart TV yo, se yon telefòn entelijan, se yon ti frizè, e se yon recho a gaz 4 fwaye epi gen yon bonbòn gaz avèk. Donk se 100 goud yon moun ou enskri, menm si piblik sib nou se lekòl, men se ouvè a tout piblik. Deja gen moun nan dyaspora ki voye kòb e ki voye lis non moun ban nou pou nou mete lis non moun sa yo pou yo k ap patisipe. Donk jou tiraj la, moun sa yo n ap envite yo vini wè a tout transparans ke yo te ekri non. Donk pousantaj de chans pou te genyen an, li pa t janm nil. Si w pa genyen, se pa paske yo pa t mete non nan bwat la. Ou di yon bèl kesyon. E tiraj la, nou prevwa fè l 5 avril nan Alyans Fransèz Gonayiv, dimanch 5 avril. Sepandan, li gen pwobabilite pou nou ta repòte l tou, paske lè ou genyen de pri konsa, m sot site yo la a, e objektif la, se pa vrèman fè lajan, men se chèche lajan pou fè yon pwojè dyaliz, sant dyaliz ki dekstrèm enpòtans, fòk nou genyen yon kantite konsiderab. Donk, 5 avril se la dat ki retni, men evantyèlman, depandamman de kantite moun ki enskri, lè nou gade tout pwen de vant nou yo, lekòl yo patikilyèman, avèk tout lòt moun ki ap fè pwomosyon pou sa, lè nou kontabilize, nou ka di nou repòte dat la, men tout moun mèt rete konfyan, deja yo konn sa AGOM ye, se yon asosyasyon ki gen anpil transparans, ki p ap fè anyen pou lajan, oubyen k ap chèche lajan nan men patikilye pou mete ansanm pou fè de pwojè. E n ap fè tiraj la 5 avril oubyen, depandamman de sitiyasyon an, nou ka repòte l a yon lòt dat. Mèsi.